Dieu fort, Dieu grand, berger d'amour, berger fidèle, Dieu d'éternité en éternité, Dieu de tout pouvoir, Dieu de toute puissance, Dieu de tout honneur, Dieu vrai, Dieu réel, réparateur des brèches, consolateur des affligés, guérisseur des malades. Maten an, Senyè, nan non Jezi, Pitit ou, gran sakrifikatè nou an, nou vin devan ou. Nou koube ba, trè ba, pou nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo, padon pou dout nou yo, padon pou mankman nou yo, padon pou ofans nou yo. Nou mande w, Senyè Dye, lave nou, pirifye nou, mete nou apa pou sèvi w. Nou di w mèsi, Senyè, pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou bonte w, mèsi pou favè w, mèsi pou mizerikòd ou anvè nou, Senyè Dye, paske nou reyalize si nan minit sa, nan segonn sa nou la, se paske w renmen nou, Senyè Dye. Se gras ou, se pitye w, se amou w, paske nou konsyan nou pa pwòp, nou konsyan nou pa pir. Nou konsyan nou se pechè, mantè, fwodè, koupab. Men Senyè w tèlman renmen nou, w te fè pwovizyon pou nou alakwa, kote ke w te voye pitit ou vin mouri pou padon peche nou, pitit ou te aksepte desepsyon yo, l te aksepte imilyasyon yo, l te aksepte pou yo te enjirye l, poutan l pa t janm peche, l se le sen dè sen. Men lanmou l pou nou, Senyè Dye, fè li te dakò. Ebyen, maten an, nan non Jezi, Pitit ou, gran sakrifikatè nou an, nou koube ba devan w pou nou mande w padon pou peche nou, padon pou fot nou. Maten an, Senyè Dye, nou vin devan w avèk peyi nou ki se peyi Dayiti, yon peyi, Senyè Dye, kote ke nou kapab di lavi prèske enposib pou anpil moun, Senyè. Sa k fè nou di pou anpil moun, se paske nou, lè kretyen, nou konnen kèlkeswa sitiyasyon an, ou toujou gade nou, ou toujou pwoteje nou. Men, Senyè Dye, lòt yo, Senyè, gen de zòn, gen de katye, Senyè Dye, kote moun yo ap viv, se sou lafòm, Senyè Dye, yo dan lensekirite, yo dan lenkyetid, Senyè Dye. O, tèlman gen mechanste lòm ap monte wo, monte, monte. Men nou konnen w se Dye dè dye, nou konnen w se Senyè dè senyè, nou konnen menm jan w te konn fè pou pèp Izrayèl la, a chak enstan, Senyè Dye, li te nan yon moman ki difisil, li te nan yon moman, nan yon enpas. Ou te toujou entèvni pou li, Senyè Dye. Ou te toujou sisite yon lidè pou yo, Senyè Dye. Ebyen, maten an, n ap fè apèl a ou menm, Senyè, pou peyi nou. Pèp ayisyen an bezwen yon liberatè, chè Pè Dye. Paske nou chanje gouvènman sou gouvènman, anpil moun vini, yo chak bay ide yo. Men chak sa k pase, Senyè, se kòmsi w ta di se zafè pa yo yo vin regle, yo bliye sosyete a, yo bliye pèp lan, Senyè Dye. Ebyen, maten an, nou konnen ou menm ki Dye dè dye, ou menm ki Senyè dè senyè, ou menm Pè Sen ki konn chanje tan, chanje moman, chanje sikonstans, n ap mande w chanje peyi a pou nou, Senyè Dye. Paske se ou menm sèl ki gen kapasite sa, ou menm sèl ki gen pouvwa sa, ou menm sèl ki gen otorite sa, Senyè Dye, pou chanje peyi nou. Maten an, nou konte sou ou, Dye damou. Gen moun nan chak kwen peyi Dayiti, maten an, ki pwostène devan w, yo gen yon pwoblèm kèlkonk nan k ap ravaje yo, si se pa ensekirite ki nan zòn nan, petèt se ènmi an, Satan ledyab ki anvoute yo, Senyè Dye. Satan gen anpil moun, se yo gen rad yo, yo pran yo, y al mete an kaptivite, Papa cheri m. Maten an nou mande w, ou menm ki gran liberatè dè kaptif, pase libere yo. E gen de moun, Senyè Dye, se kidnape yo kidnape yo, yo nan yon kote, yo pa gen mwayen, yo petèt paran yo pa gen kòb pou yo ba yo, yo prevwa yo kapab retire lavi yo si yo pa jwenn ranson sa a. Men ou menm ki liberatè dè liberatè, Papa, nou fè apèl a ou menm maten an, paske w se Dye dè oprime, ou se Dye dè sanzabri, ou se Dye dè san vwa, Senyè Dye. Maten an nou mande w pale, pale, pale pou nou, Senyè Dye, pale, pale pou nou, Senyè Dye. Ayiti nan men w maten an, ou konnen traka, boulvès nou yo, men pandan ke n ap plenyen de sò nou, pandan ke n ap plenyen de sa n ap viv kounye a tou, Senyè Dye, se pou nou di w mèsi, mèsi pou sa w fè pou nou deja, Senyè Dye. Paske si w pa t la, Senyè Dye, nan moman sa a, petèt ni mwen menm, ni pastè Zéphir, ni maestro Herby, nou pa ta la ankò, tèlman maladi sa a, pandemi an ap fè ravaj atravè lemonn, Senyè Dye. Lè nou reyalize gran peyi yo, Senyè, gran peyi endistriyalize yo, kote gen gran syantifik yo, yo fè tout tantativ, tout sa pou yo te fè, yo gen tout materyèl yo disponib. Senyè, men pandemi an, kowonaviris lan, li fè ravaj, yo enpwisan devan li. E lè w ap gade moun sa yo, tout kondisyon sanitè yo byen ranpli pou yo, e nou menm ann Ayiti, chè Pè Dye, nou kapab di, èske n ap viv dèfwa? Lè w ap gade zòn yo, katye yo, lè w ap pase nan lari an, sa w ap respire, kote w ye, Senyè Dye, nou di w mèsi paske se ou menm ki fè nou gras, se ou menm ki sterilize nou, Senyè Dye. E n ap gade tout kantite dèy, kri ki gen atravè mond lan, anpil peyi kòmanse e yo oblije refème ankò. Men nou menm, Senyè Dye, ou fè nou gras. Maten an, fòk nou di w mèsi. Si nou pa ta di w mèsi, Senyè Dye, nou ta engra anpil. Nou ta engra, Senyè, si nou pa ta koube ba devan w pou nou ta remèsye w pou sa w fè pou nou. Paske tout previzyon syantifik yo te fè o kou mwa jen an, yo te di nou ta sipoze gen dè dizèn de milye de moun ki mouri. Men ou menm, Senyè Dye, se sa lòm te di, men ou menm ou di non, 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 Ayiti se peyi pa w, ou di non, Ayiti ou gen zye sou li, Senyè Dye, malgre anpil peyi gen difikilte, anpil moun ap fè sa y ap fè adwat agoch, men w gade nou. Malgre la mechanste ap monte wo nan nen w, Senyè Dye, ou pran sant mechanste a, Senyè Dye. Menm jan w te di w pou san Abèl ap kriye devan w, Senyè Dye. Ebyen, nou konnen, Senyè Dye, si se nan moman sa, se menm sitiyasyon sa, se sa w te ka di pou Ayiti osi, Senyè Dye. Men nou mande w tanpri gras, pitye, favè, amou pou Ayiti. Nou mande w gras, pitye, favè, amou pou Ayiti. Maten an, nou koube ba devan w, Senyè Dye. N ap enplore non w, Senyè, paske se ou menm ki mèt, se ou menm ki sovè, se ou menm ki kab di, frape pye w atè, w kab di, arete, sache w se Bondye, ou domine sou mond lan, ou domine sou latè. Ebyen, maten an, nou vin mande w gras, pitye, favè, amou pou Ayiti. Gras, pitye, favè, amou pou Ayiti. N ap mande w di yon mo pou nou, souple, Papa, paske nou konte sou ou. Avèk nou, Pè, dirije nou. Nou konte sou ou. Mèsi paske w se Bondye nou. Mèsi paske w se Mèt nou. Nou ki priye w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, ni jis, ni agreyab, men nou priye w nan non Pitit ou, Jezikri, ki te aksepte sakrifis kwa di Kalvè pou padon peche nou, non sèlman pou moman sa a, men pou tout tan e pou tout letènite. Amèn.